E se si ke Lesenyè fè gras, se konsa li fè li, nou bay Bondye glwa pou sa. Si w entelijan, aklame Lesenyè pou sa. Nou pral pale ansanm avèk ou maten an, nan kèlke minit, e nou mande avèk chak moun ki la, ouvri lespri w pou tande sa Bondye voye pou ou atravè kanal sèvitè li. Konsyans moral gen yon definisyon syantifik étant le juge infaillible qui est dans le système cognitif de l'homme, lui permettant de distinguer le vrai du faux, le bien du mal. Nou di ke konsyans moral la se yon jij ki nan lavi lòm nan, an patikilye kretyen yo, ki pèmèt aske ou ka idantifye sa ki vrè, li pèmèt aske ou ka idantifye sa ki fo, e li pèmèt aske ou ka idantifye sa ki byen e sa ki mal. Bondye beni w wi. Mentnan, maten an nou t ap wè yon kokennchenn bagay ki chita sou yon mo fò ki se konsyans. E otomatikman kretyen ap viv, li pa gen sa yo rele konsyans lakay li, nou te konsidere moun sa kòm yon choz. Paske si w pa gen konsyans antanke imen, ou pa gen konsyans antanke moun, ou te sal moun, ou ap sal moun e w fenk kare sal moun paske w pa gen konsyans, ou aji kon bèt. Bondye beni legliz la maten an wi. M vle w avèk mwen. E pandan m ap pale a si m pase bò kote w epi epe a fè yon ti senyon ou pase m yon bouch epi m pa wè si w blese. Ke Bondye beni w wi. Paske m konnen maten an, m pa di m vin senyon non men m konnen w ap blese. Men m swete Bondye fè gras anvan w soti ou panse. A Bondye beni legliz la wi. Konsyans moral la se yon jij. Avan kwakseswa moun jije w, li gentan di w sa w fè a pa bon. Li gentan di w sa w pral fè a li pa bon. Si w fè l se pa li. Donk, nan tèks ke nou sot li pou ou a, nou pral manyen l pi devan. Alò, piske nou pral pale, nou pa senpman vin avèk yon sijè nou lage l ba ou, men nou rale yon tèks. E nou pral manyen de tèks, paske nou vle pou elaji sou tèm sa maten an nan fason Bondye vle. Donk, nou yo manyen moral la pou di, morale est perçue comme guide de la conduite en général. Mentnan, nou di ke moral la, se yon moun ki nan yon eta, li ranje kanpe l, li ranje langaj li, li fonksyone yon fason, menm jan apot Pòl te di avèk legliz Efèz, si m pa twonpe, li di, depi dan le tan ansyen, jiska rive jodi a, konsyans mwen pa janm repwoche m de anyen m fè ki mal. Men li di, men, sa pa vle di m pa fè peche. Bondye beni legliz la wi. E konsyans lan wi, konsyans lan. Konsyans li pa repwoche l de sa l fè ki mal. Men an li menm sa pa vle di li pa fè peche, paske Labib di tout moun fè peche. Mentnan, gen de filozòf ki nan yon batay. Youn di ke konsyans lan ou fèt avè l. Yon lòt di konsyans lan se nan wout ou kontre avè l. Bondye beni legliz la. M vle w avè m wi. Youn di, pou li menm, la conscience morale est innée chez l'homme. Kontrè avèk yon lòt filozòf ki te di ke, misye di, konsyans moral la est le produit de son milieu social. Misye di, konsyans moral la est absente chez l'enfant qui en a le plus besoin. La conscience morale n'est pas la même chez tous les individus. Men gen yon lòt ki di, a se Rousseau. Misye di non! Konsyans moral la li menm, depi w fèt, ou fèt avè l. Bondye beni legliz la wi. Depi w fèt, li di ou fèt avè l. Men di ke li flote rale sou sa. sa, li di konsyans li menm, li gen rapò avèk milye w. Li gen rapò avèk, kòman m te ka di sa, nan fason ke ou vin afiche. Mentnan, li di konsyans lan, nan fason misye entèprete l, se kòmsi se yon bagay se pandan w ap mache e ou fè rankont avè l. Ou gen moun avè m la? M ka avanse jiska mentenan. M pa tèlman chita yon kote m bezwen rive. La conscience morale est le produit de son milieu. Nou pale de sa deja. Mentnan, li di la conscience psychologique. Kisa yo rele la conscience psychologique? Est un témoin comme tel. Elle joue le rôle d'observateur. Donk, konsyans psikolojik la, li jwe wòl obsèvatè. Mentnan, otomatikman, mwen se kretyen, m gen sa yo rele Lespri Bondye nan lavi mwen, konsyans ki anndan m nan, avan m poze aksyon an, li pèmèt aske mwen obsève. Avan m poze aksyon an, li pèmèt mwen obsève, m obsève. Avan m pran lapawòl, grenn pawòl sa m wè l di a, li pèmèt aske ou fè yon refleksyon entèn, ou obsève. M gen moun jiska mentenan. Li pèmèt aske rad sa m pral mete sou mwen an, èske si m sot deyò antanke kretyen li p ap fè enpak? Men, kapasite konsyans psikolojik la mentnan, li pèmèt aske ou fè yon refleksyon dans l'invisible. Li pèmèt aske ou fè yon refleksyon entèn, yon refleksyon ke pèsòn pa wè nan ou. M ka avanse? Mentnan, li di ke la conscience morale dépend de la conscience psychologique. Sans la deuxième, la première ne peut pas fonctionner. Anndan konsyans moral la, legliz, m sonje m t ap fè yon pale sou sa, m t ap pale de sanktifikasyon moral. M t ap pale de sanktifikasyon moral, sanktifikasyon espirityèl, e nèg yo fè anpil pale la sanktifikasyon pwopozisyonèl, la sanktifikasyon siksesivman, yon pakèt, yon pakèt. Mentnan, nou te fon elaji sou sanktifikasyon moral la. Kòman Ansyen Testaman te wè l, li te prezante l se yon kesyon de bèl kòd, se yon kesyon de bèl kostim, se yon kesyon de bèl kay, se yon kesyon de byen pare. Al lekòl pou fòme, men otomatikman Jezikri pale, li di, mesye, m pa voye sa yo jete. Fòk nou fòme, fòk nou fre, fòk nou bèl, fòk nou penyen, fòk nou bwose, etsetera. Men sa k fè m, sa k plis fè m plezi, se sanktifikasyon entèn. Ou gen moun avè m la? Bondye beni w. Mentnan, la sanctification, alò, m eskize, la konsyans psikolojik la, li di ke sanktifikasyon moral la depann de li. Sa vle di gen yon inite. E pa ou non, gen yon e antre yo de a. Mwen e frè Richard, mwen e pastè, mwen e madan pastè ki diferan de mwen ou pastè Senat, mwen ou frè Renato etc. Bondye beni w wi. Mentnan, li di ke la conscience morale est l'élément que possède l'être humain de prouver du regret, du remords et de la repentance. Voilà les trois degrés de la conscience. Yon kretyen k ap viv, ou dwe gen sa lakay ou. Premyèman, ou dwe gen sa yo rele regrè lè w poze yon aksyon. De, remò lè w poze yon aksyon. Twa, la repantans. Si te gen elèv ki t al bakaloreya la, ou t ap byen pran nòt. Bondye beni w wi. Men sa, li bon, li bon pou lasante espirityèl e li bon pou kò fizik. Bondye beni w legliz la. Donk, remò se doulè moral koze pa la konsyans davwa mal aji. Remò a, mè byeneme, se yon aksyon w poze. Otomatikman m fin poze aksyon an, Bondye delege kèk sòlda vin pale avè m. Epi pandan y ap pale avè m, aksyon m te poze la ap frape nan konsyans mwen. Epi pandan aksyon an frape nan konsyans mwen, se dlo m met deyò. M pa ka benyen nan salte yo vin pale m de sa, epi se dlo m ap kriye. An w ap benyen nan peche w pa bon, ou pa gon remò ki di kote w ye a pa bon. Ey, m ap pale avè w. Ou dakò ap viv nan mòd de fonksyònman sa a? Jan w ap viv la w dakò l? Ou pa gon remò. Ki jan m pral la pa bon? Èske si Jezi retounen m prale? E jodi a, m vle di avèk chak moun k ap tande m la, bat pou nou fonksyone yon fason pou n fè Bondye plezi. M sonje m t ap di yon lè, pito w deranje kè lòm, men w ranje kè Bondye. Deranje relasyon w ak lòm, men ranje relasyon w ak Bondye. Ou dakò avè m di avans. Men byeneme, remò a, pou n fout ti etalaj tou piti sou li. M gade frè Raphaël epi m tann yon pyèj pou misye. Men pyèj m tann pou a nan lespri m. M pa panse misye t ap kriye konsa. Ou konprann madanm la wi? M pa panse l t ap kriye konsa. Men lè bagay la kòmanse ap fann wout, m mete frè Raphaël nan yon pozisyon misye pa ka gouye ankò. M mete l nan yon pozisyon. Padon, misye pa ka fè lekti ankò. M met misye nan yon pozisyon, li pa viv anpè. E aksyon m poze a li tou koupe relasyon misye ak Bondye. E ou gen kè vre. Pandan ou mete entèl nan soufrans la ou gen kè. Ou gen kè. Misye, bon, maten m ap kontinye bo sa wi. Ou gen kè vre w ap vale sentsèn. Bondye beni w wi. Ou gen kè vre. Ou gen kè w ap chante nan koral la. Pandan ou mete entèl nan kwen. Ou gen kè vre, w ap adore pandan w mete sè entèl nan yon kwen. Frè, m ap pale avè w. Èske pa gen jèn fi k ap soufri sou konsyans ou? Èske pa gen jèn fi ki gen yon bebe nan kòsaj li, gen yon pitit nan kòsaj li, li pa ka peye lekòl pou li, epi se ou ki te bay li l? Maten m di w m ap yon ti jan senye men resi wè. Èske jan w ap fonksyone la, èske Bondye ka konfye nan ou? M vle w avè m wi. M gen moun avè m la? M nan yon pozisyon m trè frajil. M nan yon pozisyon m trè frajil. Ranje w, ranje w. Mentnan, èske fason w ap aji la a, èske jan w ap aji la a, banm di w fwa, eseye gade pou wè jan madanm nan ap viv ansanm avèk ou. E pa ou ki ta fè madanm nan sa. Eseye rantre nan menm nan. Fòk plase w al pas plase a ta ba w remò, paske gade timoun yo eta yo. Depi lè w al plase a, gade figi timoun yo, tè pwa tè mayi. Ey, madanm depi lè w plase a sou mari w la, gade zo machwè misye. Yon sèl bò machwè, depi w met tè, l ap kon pye bannann. E pa konsa l te ye. Moun panse w se kretyèn, paske latè jouke jisko zòrèy. Latè jouke jisko babin. Wòb ou ap bat anba pye w konsa pou w leve. Epi poutan anndan w se yon zòsman. Lemonn envizib konnen w kòm yon piten. Lemonn envizib konnen w kòm yon pwostitiye. Epi legliz konnen w kòm sèvant. Legliz konnen w kòm sèvitè. Yo konte sou ou kòm òm de jenou, poutan òm de vagabon. Mentnan, legliz jodi a nou bezwen ouvri zye nou, konsyans nou dwe vivan. Nan mòd de fonksyònman nou, nou dwe konstate èske aksyon m poze a, Bondye dakò avè l. Apot Pòl di nan Women chapit premye, jis la viv pa lafwa. Aksyon m ap poze yo, piske m ap viv nan yon mond entanjib, men m nan yon koneksyon avèk, ayay, m ap viv nan yon mond tanjib, m gen yon koneksyon avèk entanjib. Tou sa m ap poze dan le mond tanjib, fò m gade pou m wè èske envizib dakò l. Ay mesye, m santi m di sa wi. Gen de kote ou rive mesye, e pa paske ou pa ka tonbe nan peche a non, men lè w sonje kote Bondye soti avè w, nan sa l te soti avè w, e pa ou ki ta poze aksyon sa non. Ah mesye, mesye, wi, wi, wi mesye, m ka kouche, m te ka kouche vre mesye, m te ka karese bòbòche wi, men lè m sonje kote Bondye soti avè m, e pa mwen. M pa ka poze aksyon sal sa. Sèvitè, men poukisa? Tande wi! 1, m gen syèl mwen pou m sove, pou m epanye. M gen syèl mwen. Dezyèmman, gen yon pakèt moun otomatikman tonbe. Moun sa yo tou chite sou konsyans yo. M ap pale avèk kèk lidè ki gen kè imen. Gon salte w fè, otomatikman ou fin fè l. Premyèman, sali w menase. Dezyèmman, fèb yo ki ta swiv ou yo, yo sot tonbe. Sa m ap di w la, m konnen. E pa nan salte m tonbe. Men m kite ekip mwen Ayiti m vin isi. E foto y ap voye m wi pastè, vant ap monte. Foto y ap voye wi. E papi eskize m wi, m gon bagay m vle di w la wi, m konnen kè w ap sote men eskize m wi, eskize m wi. Mon bebe, men lè m te la, tout jounen m tankou s on esklav. M ap veye anwo, m ap veye anba. Poukisa? M gen nanm pa m, men nanm yo sou responsablite m. Ah, Bondye mete legliz la wi. Ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl. Gen salte, antanke lòm, e pa fè m pa t ka fè l, m te ka fè l, men lè m gade Bondye m ap sèvi a, 1, kote Bondye soti avè m, 2, kote l pwomèt li pral avè m, 3, m pa ka rate okazyon sa a. M pral di w yon pawòl, m pa t janm di w sa. M pral di w konbyen gwoup de priyè ki te sou responsablite m. M ap site zòn yo. Lachanm youn, Pwaladè 2, Grajoudav 3, Tomasik 4, Ench 5. Pou Pòtoprens, Laplèn, pou Pondèvè Bakòp. Fè 6 gwoup de priyè. 6 gwoup de priyè. Epi silvouplè, pifò nan yo se jèn fi. Pifò nan yo se jèn fi. M sonje premye mesaj m te preche la, mwen m sonje m pa janm veye senti ke lòt jèn fi. Ou mal kanpe m ap fè w ranje chita w. Ou mal chita m ap fè w ranmase pye w. Ke Bondye beni legliz la wi. E sa fè jounen jodi a men kote Bondye vin plase m. Jodi a m renmen, m renmen. M pa renmen pou m banboche karese, banboche pije. Ke Bondye beni w wi. M pa renmen m al pran lang. Men mwen renmen, piske m te deja yon referans, yon egzanplè pou m toujou yon egzanplè pou jèn k ap vin dèyè nou yo. Ou te gen mi pou m rache san anndan w. Mentnan, otomatikman m poze aksyon an. Premye sa m bezwen fè, m regrete dèske m te poze aksyon an. M regrèt anpil. Waw, m te mal aji. Dezyèmman, m gon remò. Lè m pale de remò, moun ki la konprann sa yo rele remò a. Mesye! Se yon manman, manman m pran, mesye! M gon remò nan kè m, mesye! Jan manman m te bon! E pandan m ap di w sa, m ap fè w konn sa jodi a. Moun pa janm kriye pou moun ki mouri. Moun kriye pou sa moun te ye. Tande m sa wi. Twazyèmman, otomatikman m vin gen sa yon remò anndan m de aksyon m te poze a. Kounye a m pral m pral plase nan yon pozisyon de repantans. Otomatikman m repanti, jodi a m te peche, men yè m pa peche ankò. Kounye a m ap fè sa w vle, la volonte de Dye, m ap viv dan la glwa. Ke Bondye beni w wi. Ke Bondye beni w maten an. Donk, la konsyans moral, daprè rechèch ke otè sa fè, misye di, la conscience morale n'existait pas dans l'Ancien Testament. Les spécialistes ont pensé qu'elle a été introduite dans le Nouveau Testament à partir du concept populaire grec. Probablement à cause des troubles qui suivaient en Corinthe. Tout bagay nou sot ap wè. Otomatikman te vin yon sitiyasyon mosal an Korent. Aprè yon tèl travay ki fèt, epi pèp la, le Sentespri Bondye te nan espas la, li fè tout moun rantre nan konsyans yo. Mentnan, où des chrétiens ont fait appel à la conscience pour justifier l'action controversée, maintenant, de manger de la viande offerte aux idoles. Cependant, l'idée conscience n'est pas absente dans l'Ancien Testament. Tande wi, tande. La gen yon défi. Yo vle fè w soti nan Ansyen Testaman nan fason ke moun yo t ap fonksyone, ou frape m frape w, m monte sou ou, ou monte sou mwen, m pile w pile m, ou mode m mode w, sèke la, pa gen w ap fè bagay de konsyans k ap aji la. Ou wè sa m di w la? M gen moun avè m la jiska mentnan wi. Ok, ok, ok. Li avanse pi devan, li di, poutan, afè de konsyans la, li pa absan. Epi li pral rale tèks ke m te ba ou talè a. Alò, non, eskize, sa se yon lòt tèks. Dans l'Ancien Testament, 1 Samuel 24, verset 6 évoque le trouble que David, oui, oui, éprouva quand ses actes se passèrent et les limites morales. Aprè David fin poze aksyon sa, nan analiz ke mesye yo wè fè, mentnan, David pral rive nan yon sitiyasyon, bagay la amertume pou David. Men, David pral rive yon sitiyasyon kote Bondye pral livre ènmi yo, ènmi ki leve kont David la, nan men David. Sa vle di, pandan David avèk sòlda yo, sitiyasyon an bosal, misye al kache nan gwòt. Epi David di ènmi David la, gen yon òdi ki kenbe l, misye antre nan espas la, l al fè bezwen. Epi David rale epe. Bondye beni legliz la maten an wi. David rale epe, epi l koupe moso nan wòb Sayil. Epi lè Sayil soti, epi David pral avanse devan Sayil apre aksyon an, epi David, alò, eskize, apre David avanse sou Sayil, David pral fè yon analiz, mesye, kèt, ou pa touche wen de Dye. Epi, David antre nan li menm, li pa t dwe koupe moso wòb la. Vwala la konsyans. David wè l pa t dwe fè aksyon an, men li fè, li fè l nèt pou pwouve ke lè w ap anmède òm de Dye, ou pa anyen. Lè w ap anmède sèvant Bondye, ou pa anyen. Son emploi dans le Nouveau Testament doit se comprendre en fonction de la sainteté de Dieu en tant que juge. Cependant, la conscience, faculté grâce à laquelle une personne saisit l'existence, ou bien alors, les exigences morales de Dieu peut être déformée et affaiblie. Dans 1 Corinthiens, chapitre 8, versets 7 à 12, et même réduit au silence de Timothée, alors, 4, verset 2. Elle doit donc être éduquée par le Saint-Esprit. Romains 8, verset 14. Avec 1 Pierre, chapitre 3, verset 16. Paul affirme que tout l'homme possède une conscience et que grâce à elle, le caractère et la volonté de Dieu peuvent être compris et influencer notre comportement. Apot Pòl jije byen ke tout moun k ap viv, yo gen sa yo rele konsyans. Mwen te di sa nan kòmansman. Konsyans ke mwen menm m gen ansanm avè w antanke kretyen, e pa menm lou pou wè nan payen an. Payen an souvan poze yon aksyon sosyal, yon aksyon moral. Antanke kretyen, kretyèn, mwen dwe gen sa yo rele konsyans. Lè m repanti, m pa dwe tounen nan salte a ankò. Mwen souvan di ke otomatikman m poze yon aksyon yon premye fwa, li pa bon. M poze yon dezyèm fwa, li pa bon, e m jwenn egzòtasyon pou li. M refè l, m refè l ankò. Lè sa a, Satan pran wont mwen, mwen vin sanwont. E otomatikman ou pa gen konsyans. Lè w ap benyen nan peche, se mizè w fè l ap pase. Otomatikman w ap benyen nan peche, ou vin lib. Satan antre lè l vle. E ou konn kòman dyab la ye? Lè pou l antre nan relasyon w ak Bondye gen yon batay, li pa fasil totalman a rantre. Men otomatikman ou fin ba l pòt pou l antre, fè l soti si w fasil. Fè l soti fasil si w kapab. Li pa fasil. Se pou rezon sa, nou menm antanke kretyen, nou sipoze fèmen pòt la. Pòt peche a, pòt rankin nan, pòt jalouzi a, pòt landjèz la, pòt atoufè a, pòt pwa kòkòdyè a, pòt trèt la nou sipoze fè, fèmen. Mentnan, la relation générale de la bonté de Dieu fait endosser à tous les hommes une responsabilité morale. L'auteur de la lettre aux Hébreux dit que la conscience ne pouvait pas être rendue parfaite sous l'ancienne alliance, mais que c'est possible grâce à la mort de Jésus. An m ba w referans sa. Ebre 9, vèsè 4 a 14. Trè enpòtan. Mentnan, jan m te di talè a, nan Ansyen Testaman, fòs ke konsyans lan gen jodi a, e pa li. Bondye beni legliz la wi. M vle w avèk mwen. Gen de pafwa m devan w, Letènèl sisite se onksyon pou m pataje e gras pou m pataje. Andan gras la ou resevwa libète. Men ou konnen sa l pi enpòtan? Ah, sa pa avè m non mesye. Ou konnen sa li pi enpòtan? Sa m ap manyen la se sa k ka fè w pa rantre nan sa l ye a wi. Sa m ap manyen la se sa k ka fè w pa jwenn. Ay. Tout moun ki la t ap renmen viv benediksyon de Dye. Men pou viv la benediksyon de Dye, li posib mentnan pou kite sa ki opoze avèk la volonte de Dye. Se li m ap trete maten an. Bondye avè w. Labib pral di, kretyen an dwe apwoche devan Bondye avèk yon kè ki sen, ki sensè. Lè ke kè m pwòp, m avanse devan Bondye, m pa bat anpil. Otomatikman, m fon soupi la, ou wè sa m di w la, daprè Women 8, m fon soupi la, epi sa m di a, Lesentespri li transmèt li, epi sa w tande a, repons mwen pi mwen la, rapid. Paske Labib di m ke, kòman w pral konprann nan Ansyen Testaman an, chèchè la bezwen bagay, li vin kote pwofèt la, li inikman deklare, li di, al lakay ou, talè w ap vin. Talè w ap jwenn li. Waw! Ou konn sa k fè w ap trennen nan levanjil konsa? Ou poko monte nan dimansyon levanjil la. Manman. Ou poko monte nan dimansyon levanjil la. E sa k fè w ap trennen konsa? Mesye, m fè nou yon revelasyon terib. Ban m di w yon pawòl. Mansonj la tèlman dwòl, li tèlman frajil, li gen kapasite pou l kanpe Ayiti, li entèpele yon espri, li fou pou vin fwape yon moun Sendomeng li vini. Mwen menm antanke kretyen, men dyab kanpe nan fanmi l pou l manje timoun yo, m pa ka leve m pou m di lapè. Mesye, ann pran konsyans. Alò ou dakò kounye a pay la gen kapasite ke grenn nan? Bòkò a kanpe la, li di banm foto entèl. Fè tout sa k posib jwenn yon kilòt entèl. M ap fè yon ekspedisyon, m pral chèche l Olindo, m ap fè l rantre Ayiti rapid. Epi rapid nan yon seremoni, li ba w delè yon semèn, epi rapid moun nan vini tou sou, tou bouke, tou zonbi. Ke Bondye beni legliz la wi. Epi ou menm antanke kretyen, 2 mwa sabote w lajounen kou lanwit, ou pa ka kanpe pou di non. Woy! Konba pa w la li pa Ayiti, konba pa w la pa Etazini, men konba pa w la nan pye w wi, sa w ap fè avè l? E paske w poko rantre nan konsyans pou wè reyalite a ou poko rive ladan. E kisa w ap fè maten an pou rantre nan reyalite a legliz? Ou dwe retounen a ou menm repanti de tout defo. Ke Bondye beni w. Letènèl pral deklare, li di, Je répandrai sur vous une eau pure et vous serez purifiés. Je vous purifierai de toutes vos souillures et de toutes vos idoles. Mentnan, yon deklarasyon konsa, gen moun ki vle libere w. Bondye, Bondye beni legliz la wi. Gen moun ki vle sèvi avèk kanal ou. Bondye, gen moun ki vle pase avè w. Bondye, gen moun ki vle sove w. Bondye, men kisa m gen pou fè? Ki devwa m genyen? Se desann mwen, rantre nan mwen menm, wè eta m, epi sa Bondye te deklare sou mwen nan, m ap tann li. Bondye beni legliz la wi. Ezekyèl 36 vèsè 25. Letènèl pral di avèk pèp Izrayèl, pa kanal pwofèt Ezayi, li, Tournez-vous vers moi, et vous serez sauvés, Vous tous qui êtes aux extrémités de la terre, car je suis Dieu, et il n'y en a pas point d'autre. Ezayi 45, vèsè 22. Bondye di avèk pèp la, tounen vin jwenn mwen. Otomatikman nou vin jwenn mwen, m ap sove nou. Letènèl di, Letènèl ap di maten avèk chak moun ki chita la k ap tande, retounen vin jwenn li vle di kwa? Se repanti. Repanti se antre nan konsyans ou de movèz vi w ap mennen an. Retounen vin jwenn li, sa l ap fè a, l ap sove w. E di, tout moun nèt, nenpòt kote ou ye, ou mèt vini, m ap sove w. Paske li di kote w prale a, ta vle fè sanble se yon lòt dye w ap fè, se w ap fè volonte l. Men poutan, il n'y en a point d'autre Dieu que moi, moi-même. Bondye beni w maten. David! M fèmen wi. M pa fini non, men m fèmen. David, le serviteur de Dieu, yon wa ke Bondye al chèche nan gadò mouton, li mete l wa pèp Izrayèl. Paske m te li tèks la, m pa ka pa pale sou li. David, le serviteur de Dieu, otomatikman, waw, Bondye rele w, fòk ou fè pridans avèk le silence. Ou bay moun antre nan ak sansib anpil. David pral pran so sa a dans le silence. E sa k fè m santi pou m di ou, gade, kenbe men moun ki bò kote w la. Di l fè atansyon avèk le silence. Fè atansyon avèk le silence. Il y a ce qu'on appelle la fragilité du silence. La Bib di pandan David pral voye mesye yo nan gè, David chita lakay li. Men listwa nou di ke David se yon nèg ki fò nan konba. Se pa yon nèg ki janm pèdi batay menm. Depi w ap pèdi batay nan dòmi, ou fè yon bak. Ou la avè m? Waw, gon bagay m kwè ki gwo sa la wi. E ki kout baton w pran nan dòmi e Bondye menm ki kite w pran l pou w reveye. Yon apot Ayiti, misye rele apot Filadèlfi, se misye ki te wenn pou evanjelis. 4 novanm 2017. Misye di pandan li fè yon konba sou yon sèpan ki Pòtoprens. Moun ki konn Pòtoprens byen, nan kafou kote kote kafou 3 me an. Ou konn bagay sa byen. Misye antre nan konba avèk anviwon 12 sòlda. Epi pandan misye rantre nan konba a, a minwi misye al dechouke koulèv sa nan kafou 3 me. Epi, nan sware misye pral dòmi, epi gon fanm ki vini, li lanse misye yon kout epe, vip! Epe a pran misye nan vant epi parèt nan do l. Ah papa! Gen batay ou pran kou ladan l, e Bondye vle fè w pran yon lòt pozisyon. E otomatikman w ap pran kou tout tan. Gen yon kou ou ka pran, se pou w leve kanpe, men gen de kou w pran, e paske w atè a fè w pran kou sa yo. Epi misye lage nan lapriyè, l di, Senyè, m vle fè fas kare avèk fanm ki te ban m kout pwaya a. Epi Letènèl fè misye fè fas kare avèk fanm nan sou yon gran teren. Sou yon gran teren. E se yon sèvitè ki tèlman bosal, apre frè de li sa, Misye di, pandan li kanpe sou teren an, epi li pral fè fas kare avèk fanm nan. Li rapid, misye di, li pran pozisyon ak fanm nan. Menm kote fanm nan te fè l kou a, se menm sèvis la. Epi, sèvis pa sèvitè a pase pi wo, se yon kout epe te pran. Men li menm avèk la puissance de l'évangile, li pike, li koupe tèt, li koupe men, li koupe pye, li rache, li brile. Voyez la puissance de l'évangile. Men pou antre dans la réalité, fòk ou konsyan de eta w, ki batay ou ladan l, fòk ou konsyan de eta w, ki pawòl w ap sot nan bouch ou souvan, fòk ou konsyan de eta w. Legliz Bondye beni w wi. Ki kote ou wè lespri w fikse, fòk ou konsyan de eta w. Lè lespri Bondye anndan w, li fikse nan anwo. Si w kwè m se manti, al mande Kolosyen chapit 2, vèsè premye, 3. David! David! rete sou palè li, wòb li sou li, epi li voye sòlda yo nan batay. Legliz la, Bondye beni w wi. Li voye sòlda yo nan batay, misye menm l ap balade. Yo konn sa yo te balade a? Yon ti mach. Paske se wa li ye, sòlda li ap batay, li, l ap fè ti balad. Epi David di pandan David ap fè ti balad konsa, li nan silans li, paske li konn sa l fè. Alò, m eskize, David, David, ban m di sa pito, e pa li konn sa l fè non. David nan yon pozisyon, David pral souye. Ban m di w yon bagay, ou wè lè ou nan silans ou, fò w priye Bondye pou w fò. Depi w nan silans, pandan w nan silans lan, epi se desann w ap desann, w ap wè Satan te konn ap evite yè a, ou pral ranbrase l avèk men w. E non se, ban m di w pawòl wi, sa w pa t konn manje, sa w pa t konn, alò eskize m wi, sa w pa t konn touche ak men w, ou pral ranbrase l pou w manje. E lè w ap manje, w ap fè mi de je w byen di, waw, quel bon repas, paske w pèdi la présence de Dieu. E la vle di pandan David ap fè ti balad konsa, l ap vire, ayayay, l ap vire nan palè wa li, ke Bondye beni w wi. Alò avan ke l voye mesye yo nan gè, se konsa istwa a pase, epi David ap fè ti balad. Pandan David ap fè ti balad, epi je misye, zye misye pral tonbe sou Batcheba k ap benyen nu. Le si, le silence. Le si, le silence. Pa bliye non, pèp, sòlda yo te al nan gè deja. Misye rete nan silans. E nan silans li rete a, je pral tonbe sou Batcheba k ap benyen nu. Waw quelle bonne femme mesye sa byen kanpe Bondye beni w wi sa byen kanpe sa gen bèl bote epi tèks la di David fè mennen fi a ba li li souye avè l e pandan misye fin souye avèk fi a Ouri Ouri ki deja son sòlda. Lè misye nan batay, misye bliye fanmi. Bondye beni w wi. Gen de konba w ladann, e pa mechan w mechan. Men ènmi k anfas mwen an, m pap kite l fin ak fanmi mwen an. Ènmi k anfas mwen an, m pap kite l fin avèk madanm nan. Ènmi k anfas mwen, m pap kite l fin ak mari a. Madanm, si w wè m pran pozisyon pou m priye, pa rayi m rayi w. Men se sove m vle sove fanmi. Ke Bondye beni w wi. Epi Ouri di mwa. Ou vle m al lakay mwen wi men m pap ka ale. Paske jan m wè batay sa la m pa ka al dòmi. Bondye te di sa wi. Epi li di m konn sa m ap fè. Mwen cho twò cho. Epi misye ranje avèk kèk sòlda paske demen gon gè. Epi yo plase Ouri nan tèt gè a. Ke Bondye beni w wi. Li di met misye nan tèt gè a epi souple kote gè a pi cho a. Li premye flèch ki tire. Ou wi vit viktim. Ey sa w te fè a li nan fè nwa. Men lè la puissance de Dieu ap devwale l ap devwale l devan tout moun. Misye kontan paske mouri mouri sa fini. Sa fini. E vre Jezi. Kèl piyay. Epi tèks la di rapid. Tèks la di, epi Letènèl pral manyen dè kou Natàn, di Natàn, réveille-toi mon frère, réveille-toi mon fils. Ayayay, al kot David. Men sa David fè, men sa, men sa, men sa, men sa. Lè Natàn rive, epi l rakonte yon bèl ti istwa. Epi David ap tande. Bondye beni w wi. Menm jan tou. M pap site non non. Ou wè si te ou menm ou wè sa w ta fè. Bagay la ba zong li byen gonfle epi l ap sere men dèyè ba mwen. Bondye beni w wi. Epi David di, kèt mesye, monchè sa merite lanmò. Li rale, li chire rad sou li. Ah, ou twò wo monchè, tèkèlize. Epi rapid, tèks la di, epi li di mon roi. Alò rezime m rezime pou ou m ap pouse. Li di mon roi, se pa lòt moun non. Ou wè m pa ba w istwa non. Istwa bèf, belye, bay mouton, premye mouton eksetera. Mentnan, epi di mon roi, se pa lòt moun non. Sa se w fason sa. Ou gen yon pakèt fanm. E si w te bezwen plis toujou, m t ap ba ou. Imajine w, ou ri, sòlda k ap travay avè w. Ou janm renmen sa wi. Yon sèl la li genyen. Yon sèl la li genyen. Ou pran l. Ou kouche madanm ou. Lè w fini ou touye l. Bondye beni w. Si se te ou menm ou t ap vole nan kòlèt mwen. Si se te ou ou t ap pandye nan kòlèt pastè. Men ou konn sa David fè antanke wa. Bondye beni w. David lage dèyè l atè. David santi li gen. Ay, Bondye beni legliz la wi. Li di, ay, ay, ay. Bondye beni legliz la wi. David santi bagay la san pyès agiman. Bondye beni w wi. Rapid misye desann. Li di, waw, mwen peche, vwala kon konsyans. Men si te ou ta pandye nan kòlèt mwen, ou ta wè kozò m konnen. Afò ou konnen. Epi David desann. E pandan David desann, epi konsyans David pral kondwi misye vè Sòm 51. Ban mwen dezyèm Sòm 51 ankò. Bondye beni w. Rapid, David antre nan konsyans. Epi Bondye padone David. Men deklarasyon Letènèl, Mesye jwenn yon nèg selon kè. Waw! Mwen esi jwenn yon nèg selon kè l. Kisa Bondye ap di de ou aswè a? Kisa Bondye ap di de ou maten an? Èske Bondye ka fè w konfyans? Bondye te fè David konfyans. Bondye te fè Jòb konfyans. Èske l ka fè w konfyans? Pou fini, m p ap gentan antre nan Sayil. Kontrè avèk, mentnan, ki kontrè avèk David. Sayil, enkonsyan, enkonsyan, malgre l fè sa l te a vre. M ap tounen sou tèm sa, m ap tounen sou li, m pwomèt. Li enkonsyan, men David te konsyan. Èske ou fò? Èske ou fèb? Èske ou mwayèn? Èske ou bezwen èd? Si w bezwen èd, ret nan lapriyè, li Labib, chèche laprezans de Dye, konsyans ou va vivan. Ke Bondye beni w. Aplodi, aplodi, aplodi. Kwè ke mesaj la preche an kreyòl.